Sou tutorial sa, nou pral montre w kòman ke pou kreye yon reyinyon sou Google Calendar ou, epi kòman pou kondòkte reyinyon sa, itilize Google Hangout. Pou n kòmanse, monte sou Gmail ou, oubyen ale sou google.com. Lè w fin siyen, lè w gade a lanmen dwat, w ap wè ou menm se kanè pa w la w ap itilize. Non sèlman sa, gade bò kote non w ye a, next, 9 kare. Peze sou kare sa yo epi w ap wè yon bagay ki make calendar. Peze sou calendar. Lè w rive sou calendar, ou pral gen anpil chwa nan men w. Premye bagay w ap wè, w ap wè calendar a, w ap wè nan mwa w ye a, epi tou, w ap wè, ou ka gade calendar a sou pa semèn, pa jou, jan w vle a. W ap wè nan mwa w ye a, nan ane w ye a. Si w ap gade calendar a pa semèn, w ap wè l make week. Si w ap gade l pa mwa, w ap wè l make month. Si w byen gade a la men gòch, w ap wè lè ou ka kòmanse reyinyon an. Peze mouse la sou lè ou ta renmen kòmanse a. Premye bagay w ap fè, w ap mete sijè reyinyon an. Lè ou fin mete sijè reyinyon an, w ap chwazi ki lè reyinyon an ap kòmanse. E lè w fin chwazi lè l kòmanse, ou sipoze chwazi ki lè pou reyinyon an fini. Men, si se yon reyinyon k ap fè fas a fas, sa vle di konsa, w ap rankontre moun nan nan yon ofis, koulye a ou ka mete adrès ou. Egzanp n ap bay koulye a la, se yon reyinyon k ap fè sou entènèt la. Kòm se yon reyinyon k ap fè sou entènèt la, li enpòtan pou chwazi kijan ou vle fè reyinyon sa. Egzanp n ap ba w la, ou ka chwazi Google Hangout. Gade kote ki make Add Conferencing anba lokasyon kote ou mete adrès ou a. E se koulye a la ou pral chwazi Hangout. Koulye a, si w ta renmen bay tout moun ki sou envitasyon sa a yon ti avèti ke yo gen yon reyinyon avèk ou, ou ka mete yon ti avèti 15 minit oubyen 30 minit pou fè yo chanje ke yo gen yon reyinyon avèk ou. Kòm se yon reyinyon w ap fè, pou tout moun konprann ki sòt de reyinyon l ye, ekri tout enfòmasyon ke yo sipoze konnen avan yo vini nan reyinyon an. Koulye a, li lè pou envite tout moun. A la men dwat, kote ki make Add Guest, ou pral mete tout email adrès moun ou ta renmen envite nan reyinyon sa. E lè ou fin mete tout email adrès yo, ou pral save tout enfòmasyon sa, dekwa pou ka voye envitasyon bay tout moun. Kote ou te make sijè envitasyon an, w ap peze Save. Koulye a, l pral mande w èske w ta renmen voye notifikasyon sa a bay guest ou mete yo. W ap peze Send epi l ap voye enfòmasyon sa a bay tout moun ou envite yo. Ou fin voye envitasyon an, li lè pou fè reyinyon avèk tout moun ki aksepte. Men kòman pou fè sa. Ale nan Gmail ou, oubyen ale nan google.com, siyen. Lè w fin siyen, al nan kalandè ou a, epi chache jou ke meeting nan ye a. Lè w jwenn li, w ap klike yon sèl fwa sou li. Epi w ap wè enfòmasyon reyinyon an ouvri. Klike sou Google Hangout epi w ap antre nan reyinyon chanm nan dirèkteman. Lè w rantre, si se ou menm sèlman ki la, l ap di se ou menm sèlman ki la, men si gen lòt moun nan chanm nan ap tann ou, l ap di gen lòt moun ap tann ou. Lè lòt moun rive pou yo patisipe nan reyinyon an, w a kòmanse reyinyon an. Mèsi poutèt ou swiv tutorial sa a e pa bliye vizite haitiantutors.com.